mete dlo nan je w. Si w vle viv avè m, pa chache konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy. Sa ka fèt tout moun? Papi, kote w ye? Aw, m la wi. Kòman nou ye la guys? So, nou nan lari la. Jodi a fè yon chalè yo. Yeah, ah. Konnen chak jou k fè chalè. M pa wè. M pa wè yon sèl jou. Maten an gon lapli ki tonbe la. Kounye a l leve chalè an pi rèd. Nou nan lari la, n ap regle kèk ti aktivite. Nou wi. Epi nou pral achte de twa, de ti bwè pou nou enjoy nou la. Se pa alkòl non, nou pral achte de ti bagay pou nou bwè. Ou konprann? Epi, nou gen anpil bagay pou nou fè jodi an. Epi, siman nou ka pase nan Five and Below an. Epi tou nou gen pou nou chanje lwil nan machin. Si l pa gentan fèmen. Si l pa gentan fèmen, yeah. Se pou fè sa. Yeah. Men, si l fèmen, n ap fè l demen. Yeah. So. But yeah, so nou pral nan Starbucks. Yeah! Oh my God! Yeah, so nou pral nan Starbucks, pral achte yon ti frap, ou konnen mwen menm renmen ti frap mwen yo, so m p ap pran li nan McDonald's jodi a, m ap pran li nan Starbucks la, paske m bezwen bagay diferan pou bwè, so yeah, rete avè nou. Rete avè nou. Ok, ok, ok. Smith Beats. Gòd ou bezwen papi nan machin nan. Chaje. That first sip feeling. Let us add a little joy to your day. So men, bwè nou an, se sa m pran strawberry frap. Papi pran. M pran rafrechi frap. Se pa yon frap. Se yon rafrechi. Ki gen strawberry, ou pa, why ou pa renmen l? Bay fanm, yon ti pink. Se pa yon ti pink. Bon, ou renmen strawberry. I know, but koulè a funny. Sèl di ou sipoze ble. Sa w di konsa? Pou gason. So, lè m bwè ba yo ki mawon yo. Pou gason? Bon bagay gason. Fi e gason e fi e. Li gou? Fò m goute li. Tout bagay mwen fò w goute. Ya, paske fò m goute li. Ah? Goute. Men m goute bò la. Sa gou vre wi. Sa move men chanje. Mwen te kite sa nan men. Ann chanje. Non, sa se pou si m swaf. Sa se pou plezi. Sa vle di ou pral bwè pa m nan pou lè w swaf? Mezanmi. Wouch, li fè gòj mwen fè m mal li. Sa? M rale twòp. Ou konnen lè l glase anpil, lè w rale twòp. Sa se pa pou ou. Ha? Ah, bon se. Sa bon, non? Yo tou le de bon. Men sa gen lè pi bon. Sa just dous, but sa. Ou bwè? Ou pran? Ah, ann jere sa pito. Kisa? N ap tou le de bwè ansanm. Jalo? Petèt pike do. How you say roof of your mouth? Non. Lèv. Oh, lèv ou. Ki kote? Anlè lang. Oh, jansiv ou. Yeah. M pa kwè m pap janm pa renmen frap. Ni mwen tou. M fè yon bagay. Men sa m bay la non. Last time m te achte w di, you introduce. M pa kwè m pap janm pa renmen frap pou m pran ankò. So, nou prale nan Five and Below an la. Nou pral, m pral tcheke pou mwen. Genlè yo ka fèmen vre wi. M wè sa fèmen. M pa kwè Five and Below an ka fèmen. E sa fè m di nou fè prese. So nou pral tcheke yon bagay nan Five and Below an la. M pa konnen si yo gentan fèmen paske l gentan pral 7 è. Li pral 7 è? Oh, li pral 7 è vre wi. Yeah. So, ret ansanm avè nou, ok? Nou pral anndan la, n ap fè rapid. Ann ale cheri. M pa t konnen li te pral 7 è. Yeah. Franchman, m pa t konn sa. Nou te vit wa. Sexy girl. Nou te vit sexy girl. Men mwen te li. Ok, sexy girl. Sexy girl. Sexy girl. E masou girl. Gayo. Fò nou met mas nou girl. I don't know why nou met mas. Li pa janm kouvri nèt. Lè m met mas la, li tankou yon, m sanble tankou yon vòlè. Men nou. Men ekip la, men de mon estime. Men team nan. Li ka fèmen wi. Oh, li pa fèmen? Li pa fèmen. Ok, li fèmen. So, nou prale nan Five and Below. Jan m wè moun yo sanble m panse li te fèmen. Papi ap eseye pou wè si li ka jwenn yon pòch telefòn la. Paske. Yeah. Gen lontan, m òde yon pòch telefòn, sa gen plis ke yon mwa, m pa janm ka jwenn li. So nou sot fin achte, nou pa twò achte anpil non. Achte yon bagay. Yeah, so sa nou te bezwen yo nou pa jwenn yo. M jwenn yon pòch pou telefòn mwen. Kle an? Non, kle an gen wi. Ou gen nan pòch ou papi? Non, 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 pa nan pòch mwen. Oh, e la. Li toujou ap jwe avè mwen tou. Mwen menm pa gen pòch. Kijan pou nan menm? Yeah, so, nou sot achte, madanm mwen sot achte, ou konnen, l ap achte ti bagay, l ap achte ti bagay pou marabou. Pou marabou, marabou. Ti bagay organizer just pou m ka separe bagay mwen yo. Yeah, so, m te byen bezwen yon case pou telefòn mwen. Sa gen kèk tan m ap chèche l. Epi, sa m wè anndan an, what, pa renmen l menm menm. M just achte yon chajè. Yon nouvo chajè. Yon 10 feet. 10 feet la move anpil. Ou ka kouche alèz, ou rale kab ou. E pou ap bwè pa m nan? Nou pa gen pa nou, pa pou nou bay sa. Bagay la pa gen sa ladan. Si m ap bwè yon ti kal nan pa w la, ou pa bezwen bwè nan pa m nan sèm. Oh, sa k tonbe la? I forgot my mask. Ou pa panse m bezwen pafen an? Non. So m pral voye papi pral achte yon chèz nou te wè anndan an. Nou potko konnen si nou bon jan vle l so. Men voye l anndan an pou l ka al pran li pou nou lè nou al bò lanmè an nou ka al chita. Yeah, yo pa mal. 5 dola pou yon chèz. Why pou nou pa pran l? 5 dola, wi, 5 dola. So yeah. Kòman nou wè mwen avèk ti chou mwen? Li pa fasil pou m fè chou non. Kòman nou wè ak ti chou mwen? Yeah. Li fè bon jan cho jodi a, so m pa sou met makeup anyen. Yes, honeys. M grangou tou. M pa konn sa m vle manje. M manje twòp manje deyò. I don't know sa m vle manje men I don't know ki pwoblèm m genyen. M se yon moun, m bouke a diri, m bouke a pen, m bouke avèk tout bagay. M konn just pa anvi manje tout bagay sa. I don't know sa m pou manje. Si yo ka kreye yon lòt kalite manje sou latè, li t ap bon pou mwen wi. M bouke a pizza, m bouke a burger, m bouke a diri. I don't know. What's wrong with me, guys? Sèl bagay m p ap bouke avè se wings. Barbecue wings! Si nou pa deja konnen mwen, mwen renmen barbecue wings. I love barbecue wings. M ka manje barbecue wings toutan. M achte youn jodi a, but I don't know. Pou m ta fè li tou, m ta al nan makèt. Pou nou tou al fè yon barbecue wings. I don't know si papi ap manje li. Papi m renmen diri. Li renmen manje diri, se diri li vle manje li menm. So yeah, so lè l vini, m a ouvè camera ankò paske li poko vini. So yeah. Mwen chèz yo. Chèz sa yo, wè chèz sa yo? M ap mete yo dèyè. 5 dola. 5 dola. 5 dola. 5 dola. 5 dola. M ap jete lajan atè. Trump pa ban m lajan. Se konprann, ou konprann, retire frap ou a la, kote m chita a, madanm. Ann al achte kèk bagay, nou gen twòp tenten nan machin nan. Yeah, tèt mwen kole. Tèt ou pa kole, men se tèt ou egare. Tèt ou pa t menm kole. Tèt mwen kole, wi. Papi, pran sachè a. Kote, hein? Ki sachè sa? Let's put everything in trash. Sa k funny a, lè m fin panse m di konsa, sa ka rive lè nou retounen nou pa pou jwenn chèz sa ankò non. Yeah, paske jan yo la, moun ka bote yo. Oubyen yo fèk mete vini avè yo. Yeah. M wè gon moun ki pran de pandan m ap pran tou. Yeah, 5 dola pou yon ti chèz konsa. Ou pa menm gad gwosè l. Non. Anyways, nou pa moun ki gwo. N ap chita sou li. So yeah guys, so nou pral koupe kebab. I don't know why, but nou pral koupe kebab, so I'll be back. S-Bling on the track. So nou poze nou la guys. N ap relax, n ap byen pase. Woo! Nou pa sou kabann lopital. N ap byen pase la. N ap byen pase. Lanmè a devan nou la. N ap pran ti van nou. You know what I mean? Nou vin pase bèl ti moman nou ansanm la. So, talè pou nou al lakay nou. N ap pran bon ti van nou la. So, next time n ap vin la. N ap vin a tout jwèt nou tou, fò nou jwe tou. Ki jwèt? Jwèt! Bagay jwèt sa yo. Epi, nou ap vin a ti bout short nou. Ou konprann? W ap baye nan videyo a, cheri. So, yo pa konn baye yo menm. Nou pa konn baye? Yeah, so. Nou wè chèz yo? M bliye pale nou de chèz yo. Nou pa wè chèz yo jan yo fre? Chèz yo nou te pase pran avan nou vini yo. Yo byen fre. Ou konnen e ble m renmen, m pran ble, madanm mwen pran wouj. fè anyen nan kay la. Lè nou pa sou travay. Yeah. Nou chita la, nou chita la. Relax nou, pran ti van nou. Yeah. Pale. Yeah. N ap enjoy. Gade nou, pandan semèn nan, nou toujou gon bagay n ap kreye, nou toujou gon bagay n ap fè. Lè se pa travay. Bon, tout bagay m ka mete yo an travay. Paske YouTube, travay. Lòt bagay pèsonèl ankò n ap regle, travay. Nou konn ap fini 6 è di maten. YouTube gwo travay li ye, timoun. Li konn 6 è di maten, m poko fin upload yon videyo avan m al dòmi pou nou ka dòmi, pou n set up videyo an, pou l ka lage. Yon pakèt bagay, so, sa se yon travay li ye kanmenm. So, poze nou la. Depi madanm ou baye ou pa baye, konnen l pa madanm ou vre, m baye tou. Eyeyeyeyeyeye. So yeah, n ap tounen lakay nou. Nou plwaye ti chèz nou. Nou tounen lakay nou. Kòmanse yon ti jan frèt bò lanmè an. Yeah, fò nou vini lè l pi bonè. Yeah, epi nou vin a manje, vin a bwè, tout bagay sa. Pou next time lè nou vini pou nou pi byen chill. Yeah. Nou pral antre lakay nou, epi pou nou al prepare lòt bagay pou nou fè. Gade view a tout moun, li bèl. Nice view. Nice view. Bèl view. Nice view. Tou retire sandal mwen yo pou yo pa twò sal. M a lave pye m lè m rive lakay. Lakay. W ap lave pye w lè w rive lakay. Lave pye m. W ap lave pye w. M a lave pye m. Ok. Bon ti manje. Bon ti manje. Bon ti manje. Bon ti manje. Li gentan ap fè nwa tou, wi. So, li prèske 9 è 3, 9 è la tou. 9 è. Epi, kòmsi m wè tout moun ap plwaye afè yo, menm pandan nou prale a, y ap plwaye afè yo pou yo ale tou. So, nou pral nan machin. Oh, ok. Yeah, nou pral nan machin nan. Bon, m al met sandal mwen nan pye m. Men kenbe nan. Ok, so, m gen de bagay nan men m. Bon. So, nou pral nan machin nan, nou prale lakay nou epi rete ansanm avè nou. So, nou vin nan Stop and Shop lan la, nou vin prese achte yon bagay la pou n al cook. So, yo pral fèmen. Se pa la nou te achte vyann nan. Ya, twòp vre. So, vin achte yon vyann la, epi pou n al cook lè nou rive lakay nou. Nou p ap twò fokis non, rete ansanm avè nou epi wè next.